Salut tout moun e byenveni sou chanèl Sidi Official la. Nan lavi, nou menm èt imen nou pase anpil tan ap dòmi. E sa pa siprenan ke chak moun ta byen renmen gen yon kabann ki pi konfòtab ke posib. Erezman jounen jodi a gen kabann pou nenpòt moun jan yo ta vle l lan. Kòm jounen jodi a mond lan ap evolye de jou an jou, vin fè gen kabann ki kreye an fòm fotis, gen lòt ki sispandi gras a eleman epi gen lòt tou ki sanble ak glisad. Enstale nou byen pou n al dekouvri 10 kabann ki pi etranj ki egziste vrèman. Men jis avan nou kòmanse, m ap mande w bay video a yon like si w apresye ide a e abòne ak chanèl lan si w potko fè sa. Paske lè w fè sa, YouTube ap voye yon notifikasyon pou ou sou aparèy w ap gade video a a chak fwa nou lage yon nouvo video sou chanèl la. Fè sa kounya paske w p ap peye yon goud pou sa. 10 kabann ki pi etranj ki egziste vrèman, enstale w byen pou w ka al dekouvri yo ansanm avè m. Tout moun konnen yon kabann fèt pou dòmi e ke l dwe yon kote ki kalm avèk serenite pou ke yo kapab pwofite de yon somèy reparatè. Men pou anpil lòt moun, kabann se egalman tou yon kote pou gade fim ak seri, pou fè kèk lekti ou dimwens pou travay. Men trè souvan, gen moun ki toujou bezwen yon tiwa pou yo kapab mete tout sa yo gen bezwen epi yon priz ki tou prè a. Nan yon tan, tout sa yo te parèt enposib. Men akoz ke mond lan ap evolye ak yon gran vitès, vin fè tout sa yo posib jounen jodi a. Annefè, dizaynè yo imajine yon kabann kote ke li posib pou jwenn tout sa yo ladan. Kabann sa ofri yon miltitid sèvis pou moun ki pase anpil tan sou kabann yo. Se yon kabann ki iltra modèn. Nan tèt kabann sa, ou jwenn plizyè priz USB e menm spikè Bluetooth. Akote a gen yon ti bibliyotèk pou depoze liv ou dimwens kèk bagay ou ta toujou anvi kite tou prè. Nan lòt pati kabann sa, dizaynè yo te panse entegre yon ti tab pou depoze yon òdinatè pòtab. Menm pwent kabann sa byen ranje. Kabann sa chaje ak yon pakèt fonksyon. Li gen ladan l yon fotèy masaj pou ke moun nan ka detann li a nenpòt moman. Anplis, jan m sot di nou an, kabann lan gen yon spikè Bluetooth pou tande nenpòt mizik ke w ta vle tande a byen alèz. Dizaynè sa yo panse ak tout bagay nèt pou yo fè kabann sa, e li disponib sou plizyè koulè. M panse ke se yon kabann ki ase pafè pou anpil moun. Men tou, li ka fè w pase 2 jou ap dòmi ladan l paske an reyalite, li pa bay anvi pou leve. Nan zòn nò nan peyi Swèd a 200 kilomèt de sèk de polè atik la, nou twouve yonn nan otèl ki pi atipik nan mond lan, ki rele l'Ice Hotel oubyen l'Hôtel de Glace nan lang fransè. Kòm non an endike l la, otèl sa gen plizyè chanm ak anpil kabann ladan l ki fèt an glas ke yo rele cold room oubyen chanm fwad an fransè. Wi, jan w tande l la. M panse ke kabann sa yo se kabann ki pi inik nan mond lan. Moun ki renmen nèj yo ak sa ki renmen viv eksperyans orijinal yo t ap byen renmen pase yon bon ti tan ap dòmi sou yon kabann konsa. Ebyen, chanm sa yo byen prezante pou anpil moun, menm ke anpil moun nou ka panse li kontrè akoz nivo fredi a. Chanm yo avèk kabann yo vrèman frèt, puiske tanperati a a mwens 5 degre anviwon. Sa ki ka sanble yon ti jan jenan, men malgre tout sa, kliyan yo byen pwofite nwit yo san yo pa santi okenn malèz. Pandan l s on chanm ki trè frèt, gen tout sa yon moun ta bezwen pou l konbat ak fredi a. Men pa kont, moun yo ka dòmi ladan l sèlman an ivè, paske glas la fonn nan sezon prentan. Men, se dout sa yo ki fè cham li, paske èv dat yo renouvle chak ane. Dizaynè yo pa fin etone nou ak kreyasyon ki pi fòl yo. Moun yo pa janm sispann nan chèche kabann ki pi konfòtab e ki pi orijinal. Gen yon pakèt moun ki pa twò renmen kabann ki klasik e se pa san rezon. Nan lavi, nou pase anpil tan sou kabann ap dòmi ou dimwens ap fè yon lòt bagay. Se rezon sa ki fè li vrèman enpòtan pou n santi n yon kote ke nou alèz nan tan sa. Ebyen gen yon dizaynè neyèlandè ki alafwa architèk ki pote non Jan Jaap Wijsnaars ki fè yon kabann ki ase ekstraòdinè, ki sispandi anlè san ke anyen pa kenbe l. E se youn nan bagay ke okenn moun pa ta panse. Se yon kabann k ap flote anlè gras a yon sistèm manyetik ki trè pwisan e se kab ki relye avèk mi an ki pèmèt ke kabann nan ret an plas san l pa fè lòt direksyon. E kabann sa a rive kenbe jiska 900 kilo e l ap kontinye ret anlè. Si ou renmen glisad yo, kabann sa fèt pou ou. Anfèt, kabann siprenan sa konstwi pa Los Carpinteros, ki se yon triyo atis. Yo twa sa rive konstwi kabann sa koz yo te enspire de yon glisad. Kabann sa monte, li koube epi l desann tipikman tankou yon glisad. Li kouvri avèk matla koulè woz e kabann sa sanble pi amizan nan mond lan. Men menm si ou panse kabann sa pa fin konfòtab pou ou, ou gen rezon. Paske an reyalite, yo te konstwi kabann sa pou yon èv dat, e l te menm ekspoze nan yon galri nan vil New York nan ane 2008. Nan sans sa, kabann sa pa destine pou moun dòmi sou li. Neyanmwen, li parèt vrèman enpresyonan. Liv yo fòtman rekòmande pou timoun yo. Li stimile imajinasyon yo e pèmèt yo plis renmen kilti yo. Pouse yo renmen liv kèk fason endirèk byen jounen jodi a trè orijinal. Youn ladan yo se fè timoun yo dòmi nan yon liv e reyèlman sa posib. Se yonn nan konsèp ki fè bonè paran yo e ki reyalize pa yon fotograf japonè ki pote non Yusuke Suzuki. Kabann sa vrèman enkwayab e tout bagay nan reyalizasyon sa se pou byennèt timoun yo. Nan liv jeyan sa, li posib pou dòmi byen konfòtab avèk anpil espas paske chak timoun yo okipe yon paj. Anplis, kouvèti kabann sa sèvi kòm espas pou timoun yo jwe. Se menm yon andwa pafè pou yo jwe lib ak tout sekirite nan gwo kabann sa ki gen fòm yon liv. E li menm posib pou pliye liv sa, e se sa k fè vin gen anpil espas nan chanm lan. E m panse ke sa se yon kabann pafè pou timoun yo. Nou gen kounye a yon kabann ki ka fè nenpòt timoun reve, ki se yon boun van bed. Kabann sa enspire de yon machin nan ane 60 yo nan fim Disney Cars la. Kabann sa se petèt yon andwa pafè pou yon timoun, e anndan ti machin sa, timoun yo ka viv yon eksperyans total ap pran plezi paske yo ka jwe anndan camping car la. Ni anndan ni deyò, yo pran san yo pou yo fè machin sa yon fason pou l byen prezante pou yon timoun. Li gen ladan l yon televizyon, yon biwo, yon ti frizè, yon kanape e anplis yon ti kabann ki vrèman konfòtab. Li disponib ni nan koulè woz ni nan koulè ble, yon fason pou satisfè tout gou yo. Timoun yo p ap gen difikilte pou yo dòmi gras ak boun van bed, paske lè yo pral dòmi se yon pakèt plezi. Si w renmen hamburger, kabann sa fèt spesyalman pou ou. Li kreye pa Kayla Comer nan ane 2019 ki se yon ansenyant nan Texas. Kabann sa fèt alabaz de yon matla nan ane 70 yo. Li vrèman trè orijinal, dayè rezilta final lan vrèman enpresyonan e nou jwenn ladan l tout engredyan yon vrè hamburger te ka genyen, vyann, fwomaj e menm leti. Anplis, li parèt vrèman konfòtab pandan w ap dòmi anndan hamburger la, li posib pou w ka kouvri avèk fwomaj oubyen leti. Sepandan, Kayla Comer te deside vann kabann sa, e depi lè sa li pase nan men anpil pwopriyetè e ki fè kèk diskisyon sou eta l. Men dezòmè, kabann sa a ekspoze nan mize Hamburger nan Bèlen. E fò n admèt ke Kayla Comer reyalize yon veritab chedèv, sepandan, li pa t kanpe la sèlman, li kontinye ap kreye kabann ki vrèman enkwayab. Youn pami lòt kreyasyon l yo se yon kabann tankou yon veso spasyal avèk yon sistèm ekleraj ki prè pou vole nan lespas. Sa se yon lòt kabann ki vrèman esepsyonèl. Yon kabann fuit jeyan ki rele trè souvan Super SAS Bed. Kabann sa rive reyalize gras ak kolaborasyon Cecilia Corey, kostimyè epi direktris atistik, epi Harry Parr ki se yon kofondatè yon studio d'art. Toulède konstwi kabann sa ki destine espesyalman pou moun ki renmen fuit. Si sa ta rive yon fwa pandan lannwit ou ta anvi manje yon fuit, kabann sa p ap ka ba w okenn solisyon, paske tèt kabann sa sanble ak yon pakè fuit McDonald's men ki pi gwo. Fuit sa yo pa sèlman yon dekorasyon paske yo ka bouje e menm ka sèvi kousen pandan lannwit. San manti, fan burger yo ap vrèman kontan gen yon kabann konsa nan chanm yo e li sèvi tou kòm yon bèl dekorasyon. Somèy gen yon enpòtans ke yon moun pa dwe neglije. Pou byen dòmi, li nesesè pou fè chwa kabann ki pi konfòtab la e se yon bagay ki toutafè nòmal e se rezon sa ki fè yon kabann siprenan te envante. Kabann sa fèt an fòm fotis, e sa k pi etonan an sèke kabann sa swiv tout ti detay pozisyon fetal la. E si w ta renmen dòmi nan yon pozisyon konsa, enben moun ki envante kabann sa se ou menm y ap chèche. Men pa kont, si yon moun chwazi dòmi nan kabann sa, li p ap gen okenn lòt chwa ke kenbe menm pozisyon an pandan tout nwit lan, ki se pozisyon fetal la. E se sa ki fè kabann sa fè pati de kabann ki pi inik nan mond lan. Imajine yon bèl somèy kote w ap byen repoze w, epi yon lòt kote plezi detant nan yon ben cho epi pafime. Eseye konbine de plezi sa yo pou w wè si sa pa t ap yon trè bèl eksperyans pou viv. Ebyen se nan sans sa ke yo imajine yon kabann fiti. Se yon kabann kote w ka alafwa ap dòmi byen konfòtab pandan w gen yon enpresyon w ap fwote nan dlo. Ide sa sòti nan enspirasyon orijinal yon atis. E nan foto sa, nou ka wè yon fanm ki pafètman konfòtab nan yon kabann likid. Se kòmsi se yon dlo, men se bèl e byen yon kabann. Men pa kont, enjenyozite sa se yon ilizyon optik. Atis sa imajine yon kabann k ap enpresyone moun e ki ideyal, men petèt nan tan ki gen pou vini yo, kabann likid sa ka disponib sou mache a. Pa gen moun ki konnen, men sa t ap fè anpil moun plezi. Mwen kwè ke nou sot dekouvri 10 kabann ki pi diferan nan mond lan, donk nan espas kòmantè a pa neglije di ki kabann ou twouve ki pi enkwayab e kabann ou ta renmen gen lakay ou, paske se ap vrèman enteresan. Se la m deside mete fen nan videyo a e se te yon gran plezi pou mwen pou m te pote l pou ou. Pa bliye bay videyo sa yon like si w te renmen l, abòne ak chanèl la si w potko fè sa, e pataje videyo sa sou tout rezo yo pou l ka rive jwenn plis moun. Babay tout moun, n ap tande vwa m ankò nan yon lòt videyo.